nimewo 509 yo. Eskize kreyòl mwen, m ap degaje m pou m pale avèk nou. Non mwen se Marie Antoine Pierre Joseph. Travay ke n ap fè a la, ou konnen se pou travay Bondye ke n ap fè. Ok, nou konnen sezon Thanksgiving nan rive la, gen anpil moun ki pa gen posibilite pou yo kapab achte turkey pou yo fè manje mete lakay yo, pou yo chita sou tab avèk fanmi yo. Se yon plezi pou mwen avèk tout kè m pou m fè travay charite sa a, pou nou kapab make sure ke tout moun jwenn sa yo bezwen. Ok, bèl travay sa a m gade la, ke w ap fè la, depi konbyen tan ke w ap fè travay sa a? Ah, nou gen plis ke depase 10 an depi n ap fè travay sa a. Se yon bagay mwen renmen fè, ou konprann, paske nou konnen gen moun ki pa genyen. Si moun nan te genyen, li pa t konte sou nou menm pou nou kapab ba yo. So, Bondye di lè w fè pou pwochen, se pou li ou fè l. So, sa fè m plezi. Ok, apa de aktivite sa a, aktivite sosyal sa yo, ki lòt aktivite ke ou enplike ladan yo nan New York? M mete plizyè chapo. Mwen trè aktiv nan legliz mwen ki rele Holy Innocent Church. M ap travay nan Medgar Evers College, tout bagay sa yo. So, chak jou ke elèv yo vini, se pa sèlman pale nou pale avèk yo, nou osi ba yo konsèy paske se yo menm ki nouvo jenerasyon an k ap vini apre nou menm. So nou make sure ke nou ba yo tout sa yo gen bezwen e pou yo kapab fleri lè yo kontinye. Epi nou gen konpayi nou an tou ki rele Zafèm World Entertainment. Anba Zafèm World Entertainment lan, nou gen yon band ki rele Zafèm Band. Ok? Se Louis Joseph ki maestro band nan, ki mèt band nan tou, ou konprann? Epi nou fè plizyè bagay pou tout kote. Epi se pa sèl nan kominote pa nou. Kèlkeswa kote nou wè ki gen bezwen an, nou la. Yon bagay ki enpòtan, ou relate la, ou pale de Zafèm Band. E de ki Zafèm Band w ap pale la? Èske se Zafèm Band de New York oubyen se ki Zafèm Band? Fòk pale de sa, trè enpòtan pou nou. Mwen menm, toutotan Zafèm Band mwen konnen. Ok, se Zafèm Band, mari m nan, Louis Joseph, se li menm ki te establish gwoup la. Lè nou rankontre, pou jiska nos jours, ou konprann, se li menm mwen konnen ke Zafèm Band. M tande gen pawòl deyò a ke gon lòt Zafèm Band. M p ap fokis sou sa, paske lè w fokis sou bagay negatif sa yo, li anpeche n pou nou menm kontinye fè bagay pozitif ke n ap fè yo. Donk, Zafèm Band mari w la, Zafèm Band pa w la, konbyen tan sa genyen depi li egziste? Oh wow, depi 2009, 2007, between 2007, 2009, jiska nos jours. Ki wòl ou jwe nan djaz sa menm? Ki wòl ou jwe ladan l? Mwen se unofficial manager pou band nan. Ok. Donk, ou se manager band nan, donk, kisa fanatik yo ka atann, oubyen kisa k deyò djaz sa, ki mesaj w ap voye pou fanatik yo? M mande fanatik yo pou yo ale sou tout platfòm yo, y ap tande mizik djaz la. Ou konprann? Pa gen anyen ki fèt, ki fèt fasil. Ok, fò w mache, fò w rale anvan w mache, lè w fin mache, epi w ap grandi pi wo, pa vre? So, sa pran yon ti tan pou nou mete djaz la kanpe jan l ta sipoze ye a. Men, mwen mande moun yo tout pou yo sipòte djaz la. Si yo pa sipòte l, then nou p ap janm wè, sa yo, bon bagay ke yo genyen pou yo ban nou. Ok. Antanke Amerikèn Ayisyèn, paske m panse ke pandan w ap fè bèl travay sa la, ou pa ensansib a sitiyasyon oubyen peyi kote w sòti an. Men si w gen yon mesaj pou pouvwa an plas ki an Ayiti a, kisa w ap di yo pou popilasyon k ap soufri? Sa m ta renmen di pèp la, kenbe la pa lage. Pran kouraj, m konnen bagay yo difisil pou nou. Menm bò isit tou, nou yon ti jan kapab gen yon ti plis opportunity, but kenbe la pa lage, paske Bondye pa bliye nou, ok? Kouraj epi kouraj, epi yon tan n ap wè Bondye chanje bagay yo. Amen. Lakay Info 509 remèsye w.